Hello Team Angie, byenvini back nan team ou pou yon nouvo videyo. Kou nou ka wèl nan tit la avèk nan minyati a nou deja wè de ki videyo mwen pral pale ok. Men avan m rantre nan videyo a map pwofite di nou mèsi paske nou abòne avèk chanèl la e ou menm ki poko fè sa nou pral pran yon ti kout poz nap moutre w kijan pou w abòne avèk chanèl la. Mezanmi ann pale de ki videyo nou vini jodi an paske depi aprè nou fin pase nan ti videyo pou montre kijan pou abòne avèk chanèl la, nap tou rantre nan videyo a, kote ke Katie li menm tap pale, ebyen mezanmi nou potko janm jwenn prèv ke Katie li menm li kite avèk Widy vre prèske, men jodi a li avwe tout bagay, nou vin tande, nou pral tande live la, nap wè ke moun sa yo yo pa ansanm ankò, mezanmi epa depi moun afiche rezo, relasyon sou rezo lap kraze. Hey bagay sa dwòl. Moun sa yo gen yon bèl pitit fi ansanm pou ou menm ki pa konnen e yo gen yon chanèl YouTube yo te konn ap fè videyo. Sa son gran. Ann pase nan ti videyo m nan aprè sa nap rantre nan videyo a tèt dwat. E Bondye fè, sa ki pase, pa gen, e mwen vle di yon moun sa, pa gen yon pòs mwen mete sou Katie and Widy pou m efase l. M pa janm efase l. Depi w wè l efase, se pa mwen menm. Pase gen moun ki pa ka pran kout pik. Lè w lage yon kout pik, lè w lage yon pik, yon kout pik. So, pa bliye cheri m yo, m ap di nou ankò, website mwen an ouvri, pase sipòte m, al achte yon detox tea, e m ap di anpil moun ki kòmanse pase kòmand yo la, li bon pou vant. Ou mèt, wi, jumelle, ou mèt kwè m. Wi, depi e, bon m pa pale. Wi, wi cheri. M konnen, men gen moun m konnen ki genyen l. Gen moun m konnen ki genyen l. E gen moun ki pa simaye l, se paske yo di konsa, Katie, m twò renmen w. M twò renmen w cheri. M p ap simaye l. E pou ou. E pou ou m pa simaye l. M ap fè nou konnen bon we. M vin pale de biznis mwen, e kòmsi m wè yon moun k ap pale la, k ap pale de pote plent. Pote plent, 25.99 cheri, te a vann. M vin pale de website mwen ki ouvè, ki fèk ouvri. Epi, Hey Telou cheri, Queen Telou, ki fèk ouvri, m tande yon moun ap pale de pote plent. Pote plent, mwen menm. Nou janm wè m pote plent sou rezo sosyo a la, m Katiana. Si m ta pote plent, mwa Katiana. Depi 2 mwa, depi 2 mwa m ta pote plent. M pa janm pote, tande. Lè w wè m ekri yon bagay, pa pran l pèsonèl, ok? Bon questionnaire sa la. Paske m gentan ba w twòp atansyon nan premye live mwen an. So, mwen pa ba w atansyon ankò. M pa ba w atansyon ankò. Si w pwovi, wi m gen, mwen fè, mwen voye bay moun Providence. Poko. E Canada? Canada ou ye oubyen e. Oh, merci chérie. Ou pa. M pa konn moun sa. Bon, anyways, yeah. So, lè mwen... Ou panse sa, cheri? Ou panse sa? Li fèk sot dòmi, wi. Se pandan l ap dòmi m penyen tèt la. Yeah, cheri m yo. So, lè m te fè videyo fèt pitit mwen an, menm ke gen de bagay ki pase vrèman, ki pase kòmsi nan videyo a, men pa ka yi avèk pozitif. Se sa nou vle m di an. Pozitif. Coronavirus. Ok? So m tande se pou m pa t wont. M te di konsa ke poukisa pou m ta, pou jan yon maladi sa ap touye moun, pou m ta fè manti. Bon, m pa t menm pale de maladi menm. Senpleman m te di konsa gen sentom. M te di gen sentom. Konn sot tande la ti mandji mezanmi se konsa bagay lan ye eske moun sa yo kite tout bon vre bagay sa li menm li rete yon bagay ke m pa ka fin konprann ebyen ta sanble ke yo di se pou yon fanm blanch ke Widy li menm li kite Katie pou tout moun ki pa konnen yo moun sa yo gen yon bèl pitit fi ansanm e moun sa yo gen yon chanèl youtube nou ka pase al gade kòm vrèman kounya si yo divize Chanèl la rete swa pou yon moun oubyen swa pou ti pitit la mwen pa konnen, swa pou youn ladan yo al gade epi na abitye avèk yo paske yo te konn ap fè videyo mezanmi se 2 moun ki te vrèman damou nou ka wè sa nan foto yo la hee bagay sa li menm li pa janm klè pou mwen èske se vre èske se pa yon manti ebyen map di nou mèsi paske nou te pran ti tan nou gad videyo an mwen pa fè videyo a long jodi an map di mèsi bokou a tout moun ki abòne avèk chanèl la e ou menm ki poko fè sa pa ale sanw pa abòne Pa bliye si ou fenk vini sou chanèl la ou sou chanèl Dimi and Chia. Bye bye nap rejwenn mwen lòt videyo tchaw tchaw.